Hello YouTube, sa k ap fèt? Fanatik Limèn yo, sa k ap fèt? Nou salye tout moun nan non Jezi. Nou di mèsi a Bondye Toupwisan an ki fè nou la, ki fè nou fè tout jounen an byen. Nou di Bondye mèsi pou sa. Pou sa nou wè k ap pase, Bondye fè nou gras, nou di mèsi pou sa. Mèsi a tout moun ki gade videyo nou yo, mèsi a tout moun ki like, ki share e ki pataje videyo nou yo. Aswè a, nou vin avèk yon sijè kote gen moun nan ki sou Instagram, moun ki poko al follow nou sou Instagram, al sou Instagram, al follow Lumene France, ok? W ap jwenn mwen sou Instagram pou al gade videyo nou yo. Gen moun ki al follow nou sou Instagram, ki di nou konsa ke kòman nou te fè, kòman e rankont nou, but nou pa, pou nou pale de rankont nou, fò mwen avèk mari m nan fè yon videyo sou sa. E li pa gen tan, l al travay kounye a, nou ka remake nou wè nou pa prèske wè l nan chanèl la, nan videyo yo ankò, paske l pa gen tan ankò. Ok, ti tan l genyen an konble, n ap tann lè l gen yon free time. Ok, n ap envite l nan yon videyo pou nou kapab pale. Ok, and then avan nou kòmanse, guys, n ap di tout moun, videyo nou te fè la fwa dènyè, nou t ap pale de yon pwodui, nou t ap pale de yon konpayi ki se Monat. Ok, se yon konpayi ki gen bon pwodui ladan l, pwodui òganik. Nou gen krèm pou po, nou gen ou menm ki gen po sèk, ou menm ki gen po k ap fè bouton, ou menm ki alèji, ou menm ki gen tèt ou bòl, ou menm ki gen yon pwodui ki pa mache avèk tèt ou, avèk cheve w, ou menm ki gen cheve k ap rache, ou menm ki gen gwo vant, ou menm ki gen fòm ou ki gaye, ou menm ki ta renmen ranje fòm ou, al nan Monat, e ale nan Lumene, mymonat.com, w ap jwenn pwodui pou sa. Ou menm ki ta renmen byen kanpe, byen sexy, ou menm ki ta renmen anfòm avèk kò w, lè yon moun gade w mèt te fè 10 pitit, moun nan ap wè w vrèman byen anfòm ou byen fit, ale nan Lumene, mymonat.com, w ap jwenn yon pwodui, swa pou vizaj ou, menm ki vle sèvi avèk yon pwodui, ou pa bezwen pase pil poud nan figi w tout tan, ou menm ki bezwen yon pwodui pou po w, ou menm ki bezwen yon pwodui pou anndan w tou, paske yo gen dayèt bay ou menm ki vle kase vant ou, w ap jwenn tout se pwodui òganik yo ye. Ok guys, pou tèt ou menm ki ta renmen cheve w vin natirèl, bèl cheve, ou menm ki ta renmen tou kontwole cheve w tou, w ap jwenn, byen ke sa e pa cheve m, ok, but li bon anpil. M ap vin avèk yon videyo kote n ap lave cheve, n ap montre w tout bagay sa yo. But nou vin al envite w pou ale la guys, ale al gade videyo m nan, ale sou chanèl mwen an, w ap wè kote m t ap pale de sa. Epi ale sou YouTube kounye a, al make Lumene mymonat.com, ok, mymonat, Lumene, L-U-M-E N-E, ok, mymonat, ok, M-Y, ok, M-O-N-A-T, epi .com, w ap jwenn tout pwodui w bezwen nèt, guys, swa pou vant lan plat, swa pou kontwole fòm ou, ok. Anpil moun ki gade m sou chanèl la, gen moun ki di èske se dèyè m, èske se fo dèyè m genyen. Non guys, sa se kò natirèl mwen, m pa mete anyen fo sou mwen, tout mwen menm se natirèl li ye, m pa al fè dèyè m, ok. Gras a Dye, m pa al fè dèyè mwen, se dèyè m. Anpil moun kite mesaj pou mwen, èske se bon, èske se bon kò m sa? Wi guys, se bon kò m. Ok, se bon kò m. Ok, si w di m se bon dan m, m ap di w wi se bon dan m. Yeah, se tout mwen menm sa, but kontwole kò nou, but, ok, and avèk, pa bliye non guys, ale sou lumenemymonat.com, al achte yon pwodui, swa pou vizaj ou, pou po w, w ap jwenn tout sa w gen bezwen yo, lè w ale w ap jwenn yo. Si ou menm ou eseye ou wè w pa kapab, ou ta gen difikilte pou achte, ekri m kite yon mesaj pou mwen, m ap ede w pou kapab ale la guys, ok. Kò a, se ou menm ki pou rele apre kò a pandan ou an sante, ou pa malad, fè ti kò nou bèl, fè nou sexy pou mari nou tout tan, kòm mwen menm, ok. Fò nou toujou sexy. By the way, se videyo, se konsèy sa m pote ba nou. Ale kounya sou chanèl, ale sou YouTube al make l w ap jwenn li. Alright, apre sa, gen moun ki kite kòmantè pou mwen, y ap mande m èske 3 timoun yo se pitit mwen, kòman m te fè. Ok, but m p ap eksplike nou, videyo ap twò long, m p ap eksplike nou rankont mwen avèk mari m, kòman tout sa te ye. But m ap just ale nan kesyon nou poze m nan, m ap reponn li. M te di nou konsa ke m ap reponn nou repons lan. M ap ba nou repons lan sou YouTube, moun ki sou Instagram ki poze m kesyon an. Èske e premye ti gason se pitit pa m li ye. Wi, se pitit pa m li ye. Oh, nou te kòmanse vrèman bonè. Ok guys, m p ap eksplike nou on lòt fwa nan lòt videyo paske istwa rankont mwen avèk mari m, renmen nou, ok, rankont nou vrèman, vrèman se on relasyon ki vrèman diferan d'une d'autre. But nou vrèman te rankontre, pa t on bagay ki te fasil li ye, sa se yon videyo pou nou fè espesyal pou sa, a nous deux. Mwen menm sèlman m p ap ka fè videyo sa, but m ap pale de premye pitit mwen an sèlman. Kòman m te fè gen premye pitit mwen an? Ok, mwen avèk mari m nan nou te renmen. Ok, se renmen pou nou te renmen pou nou fè pitit la. Ok, m te renmen avèk mari m nan, m te renmen pandan m te lekòl. Mwen rankontre avèk mari m nan, m p ap di nou kòman, m p ap di nou, m p ap eksplike nou fè a, bon, m al sou li dirèk. Lè m te ansent premye pitit mwen an, paran m pa t konnen. Paran m pa t konnen paske m te renmen avèk mari m nan, yo pa t dakò, relasyon nou yo, bla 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 bla. Sa se pou yon lòt videyo li ye, but m ap ba l yon ti jan. Ok, lè m ansent premye pitit mwen an, moun pa t konnen. M te lakay mwen avèk sè m yo, pa gen moun ki te konnen. Ok, but papa m t ap ban m presyon paske l te di konsa ke e premye pitit mwen an ki fè m tou, mwen pran, mwen konvèti. Ok, premye pitit mwen an ki fè m antre nan levanjil paske mwen te vrèman nan yon sitiyasyon mwen te gen pè paske paran m te mete yon defi devan m paske sè m yo, m konnen m leve nan 6, mwen gen yon, nou gen nou 6, ok, nou se 5 sè, yon sèl frè, but sè m yo, nou tout viv ansanm, epi papa m te mete veye m, papa m di m konsa ke depi m ansent l ap mete m deyò, epi vrèman vre mwen vin tonbe ansent. Lè yo vin di konsa mwa, m te ansent 3 mwa, yo pa t konnen, papa m bat mwen, san vin vide sou mwen. Premye pitit mwen an, san vin vide sou mwen, li pa tonbe non. But lè san vin vide sou mwen pandan 3 mwa, yon bagay ki vrèman terib guys. Ok, mwen fè l avèk diyan la menm lè san vin vide sou mwen, epi mwen e presyon nan kò m. Kounye a la, papa m di m konsa, wi, l ap mete m deyò bagay sa yo, depi m jete timoun, l ap mete m deyò bagay sa yo. But li pa vle m ansent, men yo tande yo di l konsa ke m ap jete timoun nan. But, sa te vin pase, epi li bat mwen ansent la, pa t konnen sou ti m te ansent lan tou, li bat mwen, epi vrèman vre san vin vide sou mwen, men timoun nan pa t tonbe gras a Dye. Epi m di Bondye konsa, si w fè timoun sa pa tonbe, m ap tou konvèti. Paske mwen gen presyon devan m, papa m ban mwen 15 jou pou li bay sè m yo veye mwen, si yo wè m gen, pandansetan l bat mwen, san vin vide sou mwen, l di sè m yo konsa ke, gade m nan kay la pou yo wè, si depi yo ban mwen 15 jou sèlman, depi yo tande m gen san k ap vide sou mwen, l ap mete m deyò paske se timoun nan m jete. Pandansetan se li menm ki bat mwen. Lè sa m pase yon ve avèk Bondye, m di Bondye pa kite mwen pèdi e pa kite san, pa kite timoun nan tonbe, m ke tout san sa anvayi m, pa kite timoun nan tonbe. Ok, lè san sa te vide sou mwen, se yon bagay ki te terib, li te yon jou match, m sonje moun t ap gade, te gen foutbòl lè sa, se te Brezil 8, ya, 2007, 2008 yo, nou konnen tout moun pral gade televizyon, bagay sa yo. Bon, men te gentan bat mwen depi nan yè. Epi mennaj mwen vin chèche m pou n al gade foutbòl. Epi lè nou pral vin fè yon ti chita, n ap fè lè a. Epi m te ke santi yon bagay pran tout mwen menm nèt. Epi m santi kòmsi yon larivyè ki desann sou mwen. M te gen yon chita sou yon chèz. Chèz, estil chèz sa yo pa flat, but yo an pant. Epi lè m gade m wè chèz la moute plen plen san timoun. Lè chèz la moute plen san, epi m pran veso m ap pran san al jete. Pran veso ap pran san al jete. Bondye fè m gras, timoun nan pa tonbe. Epi, lè m vin pa ka kenbe kò m ankò paske m gentan jete twòp san, epi mari m nan, mennaj mwen, nèg mwen sa, nèg kè m nan, waw! Anyen nan pa ka fè m fè mari m nan desi de mwen paske se yon nèg kè l ye, sa se kè m. Sa se kè m, kè m, kè m, ok? Li pran mwen, aprè sa l al nan doktè avèk mwen, pa t gen moun ki te avè l lè sa, li apèn tèmine klas li, li pa t kòmsi li t ap travay pou di l te gen lajan, li fè tout li menm, l al nan doktè avè m, pa gen yon moun mwen ki vle kanpe paske yo di konsa ke se li menm ki fè m jete timoun, k ap fè m jete timoun, yo pa pral nan bagay sa yo menm, se pitit m ap jete, se pou m mouri nan jete pitit timoun. Epi se papa m ki bat mwen, li fè san vide sou mwen. Epi lè san vide sou mwen timoun, mari m nan al lopital avè m, doktè a di non pa gen timoun anndan w, Se yon kitaj dakò pou nou retire rès san an, kras san an anndan. Kras san an ki se pitit mwen an, premye ti gason m sa a. Ok premye ti gason m sa a, yo di konsa ke yo pral retire l paske, yo pa, yo pral retire rès san anndan paske tout san an gentan tonbe, yo pa wè m gen timoun anndan m. Epi li al nan lopital la avè m, se te lopital la, yon lopital ki rele Sen Chòp, nan Pènye, epi lè m al nan lopital la, lè m rive, m di non, m p ap fè l, paske m sonje yo t ap di bagay sa yon bagay ki di li ye fè kitaj. M di non, m p ap fè l, fè kitaj non. Epi, lè sa a m lekòl tou, m pa ko fini lekòl mwen, m lekòl, epi. Mwen di m pap fè l. Papa m ban m 15 jou, yo ap veye m tou wi, paske e nou 5 sè, tout moun nèt, nou ansanm nan kay la, but len ap veye lòt, y ap veye m. Papa m mete yo veye m depi yo wè mwen gen san k ap vide sou mwen pou yo fè l konnen pou l mete m deyò. Li ban mwen sèlman 15 jou. E pandan se tan san ap vide sou mwen tou pa gen moun ki avè m, sèlman ti cheri m nan, baby m nan sèlman ki avè m. Epi tout moun ap veye m, y ap pale m mal nan zòn nan, y ap di wi m ap jete pitit bagay sa yo. Epi, Bondye te la. Lè papa m ban m 15 jou, doktè a di wi se pou mwen fè kitaj la paske pa gen anyen ki nan vant mwen, se yon boul san, tout san yo fin tonbe, yo bezwen kraze boul san an pou yo kapab ban m remèd. M di non m p ap fè l. Yo di w p ap fè l, siyen pou bagay. M di non m siyen m p ap fè l. M prale, san ap vide sou mwen, m dezidrate, timoun pa ka kenbe kò m. Epi mennaj mwen nan epòk la, li vin avè m nan kay la. Solèy li te nan apèn dizè, onzè diswa yo, mwen vini nan maten lakay mwen. Lè m vini, tout moun dandi avè m e mwen malad pou m mouri. San ap vide sou mwen. M mete gwo pantalon sou mwen, kòmsi m mete gwo pantalon sou mwen timoun pou kenbe san yo. Epi, mari m nan ale, li di bon li menm, se mwen bagay la la li menm. Ou pa t pran anyen menm, mari m nan ap mande m, m di sa m konnen, m pa konn anyen. Ou konprann m pa konn anyen nan anyen, e wè m wè san ap vide sou mwen, m eksplike l kòman papa m te bat mwen bagay sa yo, avèk yon fè, men li la, ou anemi anpil, ou pa gen san menm nan ou. Kounye a la, aprè sa, n ale nan yon lòt ankò, m di m pa fin si, paske kè m kòmanse kontan, paske pou jan m wè m gen, m bay san, m pa kwè m gen timoun anndan m. Epi yo di m konsa ke ou pa gen timoun nan la, but pa gen san menm, ou vrèman anemi, ou pa gen san menm, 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 men sa ou fè, men sa pou fè, men sa, anpil lajan. Lè yo mande m anpil lajan, m pa gen kòb la, paske nou timoun e de timoun nou ye, epi m ale nan yon lòt ankò. Lè m ale nan yon lòt ankò, byen fè, byen ke chans pou mwen, moun nan konnen manman mari m nan, yo t mache nan menm legliz, epi grann mari m nan mache nan menm legliz la avèk li, yo rekonèt li, epi li di ok, m ap ba w medikaman, li ban m medikaman, guys, li ban m medikaman, medikaman, mwen menm ki mwen m pa janm kwè vrèman vre timoun nan, li di m li la, m pa janm kwè l la, pitit mwen an. Epi lè m ale, li ban m medikaman, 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 guys, lè l ban m medikaman konsa, Kounye a, aprè yon ti tan, m vin santi sa. M vin santi timoun nan. Aprè sa, yo vin, tout lè sa, m ale, m ale nan yon kote pou kò m, m ap priye, m di Bondye pa kite, paske m pa t vle kite kay la, m timoun, pou m ap kite kay granm maten sa, bagay sa yo, mari m nan fèk, nou te timoun ansanm, bon, m pa t vle yon vi konsa. Epi ti gason, m ap antre legliz, m ap konvèti. E vrèman vre tout moun zòn nan tap pale m mal, moun ki tap pale m mal yo si nap gad videyo sa, nap wè reyalite a ok, m pa tap vrè, mari m pat fè m jete pitit, nou pa tap mennen men timoun nou, nou te enjoy nou haay tout moun nan zòn nan tap pale nou mal kòmsi nou te kou de moun ki te vag nou te fou ok nou te fou, nou te vrèman fou pou renmen nou, tout moun tap pale, tout moun tap pale nou mal nèt, pou m byen di w aktyèl la, a lè aktyèl m pa gen yon zanmi. Paske tout moun nèt te leve kont mwen nan zòn nan, nou te tankou de moun fou menn. Nou te tankou de moun fou kot mari m nan te vle m li jwenn mwen, mwen menm tou, m te vagay, m kite l, m te kite l mennen m kote l te vle. M te kite l mennen m kote l te vle paske m te santi kòmsi antanke pou premye renmen m, mwen santi kòmsi kè m ale nèt avè l, m santi yon frè l ye pou mwen. Manman m te apèn mouri ennan. Priye, priye, epi pran, priye konsa, epi Bondye ap fè m gras, m wè vrèman vre m vin ansent lan. Epi tout lè m vin ansent lan konsa, papa m poko janm aksepte renmen an. Li poko janm aksepte pou nou ansanm nan. Ap kòt nan pit an tout nou vin, mwen ansent la. Lè vant mwen vin sòti nèt kounya la, but pou m moutre nou sa Bondye ka fè, epi Tout moun kòmanse ap vin antre sou mwen, ap vin ban m ti manje, yo pa t konn ban m manje, yo konn, m ap konn ap dòmi deyò paske yo pa t vle renmen an vre, yo pa t vle nou te ansanm vre. M konn ap dòmi deyò, yo fèmen m deyò, mari m nan avèk mwen. Lè yo fèmen m deyò konsa, li menm li kite, li mèt te gentan ouvè pòt li, li pral antre, m di men m deyò a, epi l tounen bak pou vin jwenn mwen lakay mwen an, pou nou vin pase nwit la ansanm deyò a ansanm. Ou tande sa? M te gen yon ti kay Papa m te gen yon kay, premye kay nou te rete, li pa t gen kle, premye kay nou te rete lè nou vin gen lòt gwo kay, premye kay nou te rete timoun, mwen te gen aksè nan nwit la pou m te antre ladan l. M pa kache di nou, nou fè nwit la, nwit la, nwit la pral Kanaran. Lè sa, fè nwit la pral Kanaran, pral Kanaran, jous li jou, pou te Kanaran. E kòm se yon byen, e kòm se yon byen, papa m te fè mwen, lè m te fè m deyò, paske m pa kache di nou timoun, m al Kanaran, m ale, m ale Kanaran jou sa. Nèt pou tout nwit la, nèt n ap pral Kanaran, n al vizite Kanaran, n ale nou retounen nan Kanaran. Ok, ou ka konprann sa m di w la. But, vrèman, nou te vrèman, bon, li te vrèman difisil pou nou, pou nou te gen premye timoun nou an. Gras a Dye, m te ye a, m pa di anpil presyon te nan kò m. Anpil presyon, anpil presyon te nan kò m, kòm m pa vle fè videyo a long. Si m ta pran pou m pale de nou, guys, anpil videyo t ap fèt sou sa, paske e pa yon ti bagay ki piti li ye, relasyon mwen avèk mari m nan se yon bagay ki te vrèman difisil pa rapò avèk fanmi. Epi ankò presyon te nan kò m ankò, papa m se yon moun nan pitit li te li konfye anpil. Aktyèlman m pale avè nou la timoun, m pa vle pa pote videyo pou nou, m pote videyo pou nou, m malad anpil. Nan pitit li, anpil moun ki konnen sa, moun k ap gade videyo a ki rekonèt mwen, y ap konnen sa. Papa m se yonn nan pitit pa l li renmen anpil, se mwen ki te konn kenbe bous lajan l pou li. Mwen te konn kenbe, e mwen t premye bay telefòn nan epòk 2004, 2006 yo, nou konnen telefòn pat tèlman popilè konsa, ok, e mwen menm ki te nan tout pitit papa m, e mwen ki te gen telefòn, e mwen l achte yon telefòn bay paske l te fye m anpil nan pitit li, lè l vin ap rekonèt ke m vin renmen l pa vle sa, paske nan sitou nan laj m te a manman m te mouri nan 2005, 2006 m vin renmen l di m non twò bonè, fò m fin al lekòl mwen anvan bagay sa yo, mwen menm ki te Mari mwen te gentan pran ti bout kè m kenbe nan men l, l ap trennen kè m ale, bon, m pa t kapab tande l vre. M pa t tande l, kè m, kòmsi m t ap, m te nan de vwa. Men m te plis nan vwa pa mari m nan ke li menm. Gras a Dye, m di Bondye mèsi anpil, li pa t fè m wont, nèg kè m nan kè m. But, e poutèt sa m di nou, relasyon mwen avè l la pa t fasil. E konsa nou te gen timoun nou an, premye pitit nou an, moun ki t ap mande m, Eske premye ti gason e pitit pam li ye a se pitit mwen li se konsa m genyen l humm son pitit ki fèt nan strès nan 3 pitit mwen yo wap wè li menm ki nwa m pa konnen si se poutèt twòp move san tout tan map kriye map dòmi deyò map fè tout nwit kanpe deyò yo fèmen m deyò m ansent yo pa konnen yap maltrete m bagay sa yo but e konsa mwen genyen l e konsa mwen genyen l e premye pitit mwen li ye pitit mwen li ye but li pat fasil. Nou kwè ou satisfè avèk videyo a, menm ke nou pa fini pale de sa nèt non, nou pa fin pale de li paske videyo a ap long, se ti bout pa ti bout pou m ta fè videyo jiskaske m ta rive nan istwa a vrèman long. But guys, mwen kwè ke moun nan ap satisfè konnen ke se Demby se pitit mwen li ye. Aprè sa guys, nou di mèsi a tout moun ki pral gade videyo a epi nou swete ou bay videyo sa yon gwo thumbs up paske se yon istwa ki te vrèman tris, li te tris epi. Te gen anpil fun ladann tou paske mari m nan te vrèman avèk mwen. But tout lè ap fè m kriye, ap bat mwen, ap tout bagay men bò kote pa l se te lajwa l te ye, l t ap mande kilè pou solèy kouche, kilè pou this that paske l te vrèman avèk mwen. Men e li pa t fasil pou mwen pou m te gen e pitit mwen an. Premye pitit mwen an. Ok apre sa. Se konsa videyo a li fini la. Mèsi a tout moun e m kwè ke moun ki te poze m kesyon an, Ou jwenn repons lan. Ok, apre sa la moun ki di konsa ke eske se fo dèyè m nan, e pa fo dèyè m, sa se dèyè pa m. E bon kò m li ye, m pa gen fo, m pa fè, m pa gen fo kò, se kò natirèl mwen, ok, se tout mwen menm sa. But apre sa, si ou bezwen konn plis de mwen menm ankò, poze m kesyon, al sou Instagram, al sou Lumene France, w ap jwenn mwen sou Instagram, mwen sou, al sou Messenger, al sou Facebook, menm bagay la. Al kite yon kòmantè pou mwen, ou menm ki ta renmen konn sa w vle konnen de mwen menm ankò, kontinye poze m kesyon, m ap vin a repons pou nou, byen ke yo long, m ap tounen avèk yon lòt videyo sou sijè sa l poko fini. But mèsi a tout moun k ap gade videyo a. Mèsi anpil. Babay.